vin chante la, entwodui w la epi menm play mizik la. Ou mèt vini atis la. Atis la pral prezante tèt li. Pot viktwa sou Covid 19. Men atis la! Berry Kafou! Tout moun evite kowona, s on maladi ki danje. Pase savon, lave men, vide klowòks, lave men, mete kach nen, pwoteje nou, peyizan, lave men nou, se pou n pran prekosyon kont maladi kowona. Pataje, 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 pataje! Paran timoun ann Ayiti, ni sa ki aletranje, menm si mond lan boulvèse, lekòl pa ka etidye. Wi, wi, wi. Toujou konn enpòtans lekòl. Paran timoun ann Ayiti, ni sa ki aletranje, menm si mond lan boulvèse, lekòl pa ka etidye. Pandan n ap pran prekosyon, pase savon, lave men nou, vide klowòks, lave men nou, mete kach nen, pwoteje nou, tout timoun, lave men nou, se pou n pran prekosyon kont maladi kowonaviris. E sa laba! N ap kontinye rete lakay nou, paske kowona tout kote. Chache adapte nou pou viris la pa detwi nou. E si n ap sòti, pa bliye mete kach nen, respekte de pa distans lan, konsa konsa n ap pwoteje lavi n ak lavi fanmi. Pataje, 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 pataje! Pa met men nan bouch nou, piga nou manyen nen nou. Pa met men nan zye nou, se yon mwayen pou nou pa atrape kowona. Pa stigmatize moun ki gen kovid 19 la, paske lè w genyen sa pa vle di lavi w fini, men toujou respekte. Pataje, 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 pataje! Pase savon, lave men nou, vide klowòks, lave men nou, mete kach nen, pwoteje nou, tout timoun, lave men nou. Ane! Vini, vini. Yon bèl atis, yon bèl atis, mezanmi. Se Buteau Jean Garmel, yon atis move ki te chanpyon nan Nwèl Karayib ki te pase dènyeman. E nou tout t ap sipòte, nou te renmen anpil, ki te gon Nwèl ki te anraje, ki te move, pataje live la. Jounen jodi a la, n ap fè plis konesans avè l toujou. Mwen menm se atis prefere m, se atis m renmen. E fò m te jwenn avèk bèl atis sa pou m te fè yon mizik, se yon onè pou mwen pou m te fè yon mizik avèk Buteau Jean Garmel. Nou gon bagay k ap kuit la, yon bagay k ap prepare la ki move anpil. Ou pa gen de twa mo w ap di moun yo, lè salye moun yo non Buteau Jean Garmel. Bon, mwen salye tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Bon, kòman nou pase tout jounen an? Bon, mwen kontan tande nou, mwen kontan wè nou. Mwen di pataje live la, pa neglije. Pataje, pataje, bon bagay. Pataje, pataje. Bon, nou gon nouvo look, wi. On nouvo look, on nouvo bagay. Yo, I love you, man. Mwen renmen misye anpil, man. Fò m te jwenn ak misye, man. Paske kou n ap tande mizik misye, dènye mizik misye sòti pou kowonaviris la, m ap tande e mizik la, man, chè de poul leve sou mwen. M santi kanmenm devwa m, man, antanke yon nèg kòmsi ki pase de prezantasyon piti konsa e ki gen anpil avni. E lè m te nan laj ou, m pa t menm rann kont ke m te ka chante, m potko gen bèl vwa sa menm. E tou resaman la, m gen yon vye vwa tòl ki moun yo aksepte la. Èske w konprann sa? Yon vye vwa tòl moun yo renmen m. So, e nou gon bagay la k ap prepare la ki vrèman bon. E sa se Nwèl ou te chanpyon an? Wi. Granmoun timoun kòmanse kontan. Ayè Nwèl ki li te chanpyon. Men moun ki pa an chan. Pataje live la! Pataje, pataje, pataje! Paske nou lakay. E Nwèl sa li te chanpyon nan Karayib la. Nwèl sa, ah, bon, bon. Menm si w ta wè kò la pa gen, sa kouri ap fèt pou yon bèl chemiz ak yon bèl pantalon. Menm si pa ka genyen gwo mwayen, ak paran m ap fete, yeah, yeah. Depi ou wè tèt mwen la. Pataje, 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 pataje. Pou tout timoun yo fre, pou tout timoun yo bèl. Paske se Nwèl, paske se Nwèl. Wè pa wè fò n fete. la pou moun yo. Ou mèt kontinye chante, kontinye chante. Paske se Nwèl, paske se Nwèl. Nwèl, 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 se fèt ki pote lanmou. Nwèl, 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 se fèt rekonsilyasyon. An nou tout kolabore pou nou lavi pi bèl. Yo, mwen menm, ban m di w yon bagay. Bèl piti, ou kale m bò tèt. M pa ba w manti. Bèl bagay, man, m renmen misye, man, m renmen w anpil, man. Jodi a, man, se yon onè pou m te kontre avè w, man, pou n fè yon bagay ansanm. E nou gen yon bagay ki pral sòti la. N ap bay yon ti bout ladan l? Wi. N ap bay yon ti bout ladan l. E mizik sa ki pral fèt la, e m p ap vrèman rakonte istwa, men kanmenm, n ap gentan pran yon ide, n ap gentan gen yon ide de mizik la. Ou konprann? So se Buteau Jean Garmel. Mezanmi, pataje live la, nou gentan a 3516 moun la k ap gade. E pataje live la pou n fè dekouvri talan sa plis toujou. E deja gen anpil moun ki fè konesans avè l, mwen menm. E se paske li rive sou mwen. E m pa ba w manti, m pa ka nan ipokrizi. Tèlman rive sou mwen, mwen fòk m te fè yon bagay avè l pou n agrandi kad la, agrandi amitye, agrandi fanatik yo, tout bagay. E m panse ke e se yon piti m renmen anpil. E nou gen yon bagay la k ap kuit la. E n ap bay yon ti bagay tou piti, epi tou, ou konprann. E mizik sa, se yon mizik, e m panse mwen menm lè m tande l chè de poul leve sou po m. E se yon mizik tou n ap di tout moun yo rete tann k ap sòti trè byento. N pa bay jou, n pa bay dat, men trè byento n ap prepare pou li, pou nou lage. Wi. W ap lage yon ti bagay pou moun yo la? Pataje! Wi! Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat, men si gon moun mizè vle devye se mwen. Mwen gwo kay m konn. Talè, talè, ou wè sa m pral fè la, mwen menm pèsonèlman m deside fè yon ti kanpe beat la tou piti pou moun yo tande sa k ap di nan mizik sa. Paske bagay sa anraje sa k ap di la. Timoun. Ooh, m panse otorite yo tou fò n pran konsyans. Fò n pran konsyans. Nou vle viv. Ok? Nou vle viv. Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat, men si gon moun mizè vle devye se mwen. M konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi. Pòt yo pa janm louvri. S on gwo chay, m konn anvi febli. Mwen pa janm ka souri. Oh, oh, oh. Pa, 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 pa. Pataje! Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat, men si gon moun mizè vle devye se mwen. M konn wè gwo kay. Mizik sa tèlman gen pawòl, pran san n tande. Otorite yo, nou konnen nou mechan. Gon pakèt bann timoun nan lari, tande yon pawòl li di la mezanmi ki touche m. Li konn wè gwo kay l anvi dòmi. Pou yo pòt kay sa yo pa louvri. Konprann? A di s on moun li vle viv dwat. Si gon bagay kòmsi mizè devye l. Èske n konprann sa n ap di a? Sikonstans. Leta timoun ki nan lari yo panse avèk yo, ou konprann? E jounen jodi a la, m panse ke si m ka Kadilak demen, yo menm tou yo ka vin yon Kadilak, yo ka yon Roody Roodboy demen, yo ka yon Kenny, yo ka yon Mikaben, yo ka yon nenpòt atis. Yo ka yon avoka, yo ka yon medsen pou sèvi peyi a. Ann pa kite yo vrèman vre. M panse mesaj sa li enpòtan. Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat, men si gon moun mizè vle devye se mwen. M konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi. Pòt yo pa janm louvri, mi febli. Mwen pa janm ka souri. Oh, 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 granmoun tou piti. Oh. Tann yon pawòl li di la, Alain. Li di mizik la fè l kriye. Yo. Mizik la fè l kriye? Wi. Yo, eh. Anpil moun ap kriye anba live la la. Yeah. Anpil dlo nan je. Misye di yon bagay li granmoun tou piti nan mizik la. Sa yon gwo bagay wè. Gade, chè de poul leve sou mwen, gade, wè nou, wè nou, wè. Ti boul leve. Chè de poul leve sou mwen. Misye di yon bèl bagay, li granmoun tou piti. Misye di l granmoun tou piti. E se pa manti. Gon pakèt timoun nan lari a la, ou gen 11 an, pa vre? Bito Jean Gamel gen 11 an. Gen timoun ki gen 10 an, gen 7 an, yo tou, yo granmoun tou piti, e pa manti. Yo granmoun tou piti. Timoun nan konn gen 13 an, li nan lari a, l ap siye machin, li pa gen kote pou l dòmi. Li pa gen kote pou l dòmi, li pa vrèman, kòmsi gon kote pou l loje vrèman vre. Pou l manje, sa se yon tray pou li. Li pa janm gon moun ki voye je gade l. Otorite yo vit pafime, y ap pase tout tan ap wè yo. Yo menm ankò k ap siye vit otorite yo, pou yo ba yo, kontante ba yo 5 goud. Men kòman n konprann nou? Pandan n gen yon pakèt bann kòb. E pa politik m vin fè la tou, men kanmenm fò m ka pale sa k fè m mal tou. Kòman n konprann? E se pa sèl li k nan jan sa a. E pa kòman n konprann tou? N ap fè milyon sou do pèp la. N ap fè tout kòb nou epi n ap anrichi kanè nou, lavi fanmi nou pandan n ap, epi n ap di m nou patriyòt mesye. Epi n ap di sesi Ayiti pral chanje. Si n pa chanje mantalite nou, kòman fè Ayiti pral chanje? Ann lojik. Mwen son timoun nan lari a k ap chache lavi. Pès moun pa voye je gade m k ap pase mati. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat men si gon moun mizè vle devye se mwen. M konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi. Pòt yo pa janm ouvri, son gwo chay, m konn anvi febli. Mwen pa janm ka souri, oh, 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 oh. M granmoun tou piti, oh, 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 oh. M grangou tout midi. Gen bagay, so, m swete tout moun rete tann. M panse Buteau Jean Gamel, Kadilak deja nou pral fè yon gwo bagay. E se yon mesaj nou pral voye bay tout otorite yo tou. M panse ke yo san konsyans, se vre, yo san konsyans. M konnen ke foumi manje konsyans yo e konsyans yo se yon bagay kòmsi ki fèt an fè. Men m panse ke yon moun tou k ap tande sa, ki gen konsyans, m panse ke li lè pou nou pran yon lòt step, yon lòt paj dwe ouvri pou peyi Dayiti. E mwen menm, m pa gen kapasite pou m ede tout moun. Èske n konprann? M pa gen kapasite pou m ta ede tout moun. M pa gen ase mwayen tou pou m ta ede tout sa k nan lari yo. Èske n konprann? Se vre, lè m ka toujou ede youn, men m p ap ka ede 50, ede 60. M panse otorite yo pi mye plase pase m e yo gen bagay la nan men. Y ap manje kòb nou e pwòp kòb nou ankò. Se kòmsi n ap goumen e se yon chwal k ap goumen e pou lòt moun galonnen. Konprann? N ap goumen pou lòt chwal galonnen. Èske w konprann sa m di nou an la? Li lè pou nou chanje. Alen, kisa w ap di nan sa? Otorite san konsyans yo e ki kenbe monopòl la depi yon digdantan epi mas la li menm ap soufri. Donk, yo jis gen pou pran konsyans, paske san konsyans lan, san lespri an, gon pakèt bagay ki p ap rive fèt. Donk, gon pakèt talan nan jan sa a k ap soufri, gon pakèt bagay yo ta vle pote. Paske gen mizik ki enstriktiv, ki ka enstwi yon jenès, ki ka pote de trè bon bagay ki ka chanje yon sosyete. Donk, kite timoun yo nan jan sa a, e pi devan ki ka vin kenbe zam fè yon pakèt bagay, mwen panse li se sa ki fè pwoblèm nou. Donk, tande mesaj li, aplike yo, jis pou lòt timoun yo ka benefisye de sa l ap di. Yes. Mwen son timoun nan lari a k ap chache lavi. Pès moun pa voye je gade m k ap pase mati. Pataje, pataje. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat, men si gon moun mizè vle devye se mwen. M konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi. Pòt yo pa janm ouvri, febli. Mwen pa janm ka souri. Oh, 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 m granmoun tou piti. Oh. Mezanmi, se jan sa, e mwen menm m pote kontribisyon pa m avèk Buteau Jean Gamel. Byen parèt vizaj nou, Buteau. 11 an deja, nou ka konprann 11 an daj. Mwen menm 11 an, mwen menm, m potko menm konn si m t ap chante nan la. Menm pwojè atis, 11 an menm pwojè atis m pa t genyen. Paske Buteau Jean, e long devan l, li ka fè tout sa l gen, li reve fè nan lavi l. E m panse ke Anpil respè pou ou, anpil kouraj, rete motive, kenbe lekòl la, toujou etidye, toujou travay, e pa lage lekòl la, n ap fè mizik tou. Lè n ka lage, lè n ka frape ti mizik nou, n ap frape, epi nou. Otorite san konsyans yo tou, nou menm, paske li lè pou sa k ap vini yo pral ranplase nou. Si nou pa fè travay de baz la, kanmenm Ayiti p ap janm chanje. N ap toujou bezwen pouvwa, n ap toujou goumen pou pouvwa, epi mas pèp la ap toujou rete soufri. E nou tout se pouvwa nou, nou tout se pouvwa nou bezwen, nou toujou ap pase pou pi bon. Entèl toujou pran pòz li pi bon, entèl toujou pi bon. Se pa patri n ap defann vre, se pòch nou n ap defann. Antouka, li lè pou n pran konsyans. Gon pakèt bann timoun nan lari a la, gon pakèt moun ki lage konsa. Mwen menm, m konprann, chans pou mwen, m te jwenn yon fanmi te ankadre m, men sa k pa jwenn yo tou nou menm, ann kreye espas pou yo, pou yo ka grandi. E ann travay sou konsyans lan. Epi ann pran dènye ti bagay nan mizik la. Mwen son timoun nan lari a k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat, men si granmoun mizè vle devyese mwen. M konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi. Pòt yo pa janm ouvri, son gwo chay, m konn anvi febli. Mwen pa janm ka souri, oh, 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 oh. M granmoun tou piti, Li granmoun tou piti. Ale, se mèt fè dezòd. Ba yo nan ti kal nan dezyèm fè sa, pa fè sa? Ba yo ti bagay, jis pou goute. Ba yo, ba yo. Ann ba yo yon ti bagay nan dezyèm vè sa la, ou konprann? Mèt ba yo l bito, ba yo yon ti bagay. Yon ti salad. Eskize m wi, m wè yon kòmantè ki di si mwen gen paj YouTube, bon m ap di a tout fanatik mwen yo, m ap prezante yon paj YouTube mwen ki se Bon bagay. Jean Garmel Rosenberg Bito 509. Ok? Ok, ok, ban m ekri l anba pou moun yo ka Jean Garmel, talè. Se Jean Garmel. Lè m fini m ap ekri YouTube, m ap mete link YouTube la pito. M ap mete link YouTube la sou tèt paj e sou tèt live sa. Al sou tèt live la n ap wè link YouTube la. Ou ka re toujou rebay li ankò. Jean Garmel Rosenberg Bito 509. M pa konnen si w ko gen Instagram. Non. Ebyen, papa Jean Garmel tou la. Wi, mwen gen. Li gen. Ebyen, m ap mete tout enfo Bito Jean Garmel. E fòk nou ale swiv Bito Jean Garmel. Ban m ba n tande yon ti. E si nou ta vle kontak 24 71, bon m ap di. On moun nan plase a la, m pa ka ekri nimewo a. Yon moun ekri nimewo a anba kòmantè a pou mwen silvouplè. Kòman l di ankò? 37 49 24 60 37 Ay, 49 24 71. 39? Se sa? 37. Ok, 37. 37 49 37 49 24 71. Ok, on moun ekri nimewo telefòn nan. Pou nou kontakte m, si nou ta renmen ekri m tou, nou ka ekri m. Yeah, fò di tou, se pou ba w sipò tou, paske ou se yon jèn k ap vini, e si gen anpil moun la ki vle sipòte tou, fò l avanse kòman l te ye. E nou tout k ap avanse, nou toujou bezwen moun pou n avanse, nou toujou bezwen on kòmsi on moun kolabore avè nou pou nou rive, paske nou pa ka rive san moun yo. Si nou vle ba l on èd tou, e nimewo a telefòn nan, rebay li ankò. 37 49 24 71, ok, si nou vle ekri m, 42 71 30 83. Ok. Epi si nou kontakte li, nou vle ba l èd, èske li pa gen WhatsApp ki ka pi fasil? Li gen, ou ka bay WhatsApp yo. Se 36? 18. Ok. WhatsApp la menm se 36 18? 57. 57? 97. 97. 36 18? 57. 57. 57 97. Ok, e m t ap di Alan ti pawòl an sekrè m pa t vle moun tande. Bay WhatsApp la ankò. 36. 36 18 57 97. Sa vle di se WhatsApp li. Moun lòt nimewo se pou apèl, WhatsApp la m ba nou l deja se Ban mwen l ankò. Fò yo memorize. 36 18 57 97. Sa se WhatsApp li. Mezanmi, mwen menm m pa bay, m pote kontribisyon pa m. Se yon mizik m ka fè avèk Jean Buteau Jean Gamel, nou fè yon mizik, lòt bagay, bèl pwomosyon, bèl videyo. M pote kontribisyon pa m. Ou menm tou ki vle pote kontribisyon pa w, fè l. Pou l ka rive pi devan. 11 an sèlman ki gen tout talan sa, mezanmi. 11 grenn ane. Ki gen tout talan sa, ki gen tan, kòmsi, k ap byen pase konsa, e lè n sipòte tou nou rann yon karyè avanse. E m ap replay mizik la nan dezyèm. Ok, bay yon ti bagay, yon ti bagay, yon ti bagay. Ti dres, yon ti dres. Yon ti dres. Mwen son timoun nan lari a, k ap chache lavi. Pès moun pa voye je gade m, k ap pase mati. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat, men si gon moun mizè vle devye se mwen. M konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi. Pòt yo pa janm ouvri, son gwo chay, m konn anvi febli. Mwen pa janm ka souri, oh, oh, oh. Alen, m granmoun tou piti, m grangou tout midi. Piti a gen pawòl. Yo, bon bagay. Grangou tout midi. Sa bon anpil. M grangou tou piti. Ah non, m granmoun. Epi nou pral ba yon bagay nan dezyèm verse la, tou piti. Girl, m pa ka. Oh! Menm lekòl m pa ka ale, menm kreyòl m pa ka pale. Lavi ka kase m, lavi sakaje m. Tout moun fè m pa bay ale. Èske n tande? Èske n tande sa? Tande. Tande. Menm lekòl m pa ka ale, menm kreyòl m pa ka pale. Lavi trakase m, lavi sakaje m. Tout moun fè m pa bay ale, menm rap kaje m. Lespri mwen blow, oh, oh, oh. Chak lè moun trete m grapyay, son kado, oh, oh, oh. Lè moun ban m yon ti gratay. Chache lavi sa se devwa m, m ap pale fò tande vwa m. Si toutfwa nou pa pran kam, pi devan n ka kenbe zam, yeah. Nou tande? Li di l ap pale fò n tande vwa l. Pou l chache lavi sa se devwa l. Si nou pa pran kal, pi devan l ka kenbe zam. E se sa l ye vre. E timoun ki nan lari yo frè m, lè yo pa jwenn moun ki pou ede yo, yo grangou vire tounen. Yo pa jwenn anyen pou yo manje, yo pa gen kote pou yo dòmi, y ap dòmi anba machin. Ou panse lè moun sa grandi l pa al lekòl, lè l kòmanse gen 18, 19 an, ou panse l pral reflechi pou ou, pou l kenbe yon zam pou l fouye nenpòt moun nan lari a, ou pou l. Se yo menm ki vin bandi demen an, nou konprann sa? Se yo menm ki vin bandi demen an. M panse ke otorite yo pran konsyans. Menm lekòl m pa ka ale, menm kreyòl m pa ka pale. Lavi trakase m, lavi sakaje m. Tout moun fè m pa bay ale, menm lavi m pa ka pare. Lavi trakase m, lavi sakaje m. Lespri mwen blow, oh, oh, oh. Chak lè moun trete m grapyay, son kado, oh, oh, oh. Lè moun ban m yon ti gratay. Chache lavi sa se de pa pran kam, pi devan n ka kenbe zam, yeah. Oh, oh, yeah. Ay sa. Antouka, son bèl mizik. Son bèl mizik k ap sòti. Anpil moun ka sipòte Buteau Jean Gamel. Ok. E nou tout ka sipòte Buteau Jean Gamel. M pral kite Buteau Jean Gamel ale. E m ap di tout moun ki te anba live la deja, on gran mèsi. E nou gen nimewo a deja. E kote, kiyès k ap bay, ki bay WhatsApp la ankò? WhatsApp la ankò. WhatsApp la se 36 18 57 97. Ebyen mèsi tout fanatik Kadilak yo deja se fanatik Buteau Jean, nou mèt fanatik Buteau Jean.